se ou, se ou. An, ou gen kè, ou gen ase odas pou di ou pa rekonèt mwen? Hein? Ou gen ase odas pou di ou pa rekonèt mwen, Bella? Bon, di pa rekonèt ou menm, w ap vin. Brother, m p ap pale avè w non, freo. M p ap pale avè w menm. M ap pale a mennaj mwen. M ap pale a mennaj mwen. Non, monchè, m ap pale a mennaj mwen, w ap kanpe menm, sa k pase? Bon, fi an di l pa rekonèt ou, brother, men se yon sèl bagay. Men ok, Bella, pa gen pwoblèm. Ou gen pou peye sa, tande. Oh, l gen pou l peye sa, menm. Dakò, mèsi. Sa k pase misye menm? Dakò, pa gen pwoblèm. Se Dolòp menm. M poko janm twouve yon nèg konsa non menn. M twouve misye enbesil anpil wi. Nèg la jwenn de moun ap pale, li pa konn sa moun yo ap regle, sa ap bay tèt li pwoblèm nan. Oh, Colas, kòman w ye? Zanmi pa m. Anfòm. Sa k ap fèt? Byen. Zanmi. Kòman w fè bèl konsa la? Ou pral kay Denaro de ou wè sa, e nan liy nan ou ye la. Serye, m pa anvi ri non pitit. Nan ki Denaro m te ye? Ou serye? Non, m pa konnen. Jis mete m klè paske ou di m ki Denaro ou pral. Pa nan lespri m sa ankò pitit. Kòman sa? Pa nan lespri m sa. Bon, se vre, Denaro t ap esplike m ou m avè l nou te, bon, se vre nan lanmou toujou gen ti mòde sa yo wi, men m panse sa te gentan aranje wi. Non, pa t gen chanjman. M pa gen twòp enterè nan relasyon an m pran lòt desizyon. Sa w di m la? Mwen a Dena ou pa ansanm ankò? Non. Enhen, ah bon. Byen ke, bon, nan ka sa, w ap fè ti nèg la pèdi tèt li. Jan Denaro renmen w, ou pa nan relasyon sa ankò? Ebyen, li pi renmen lekòl la pase m, l ap rete a lekòl la. Bon, se sa m konnen, ou konnen nan lanmou toujou gen sa, paske gen yon tan pou tout bagay yo, gen yon tan pou nou wè, pou nou pale, men m panse si l te lekòl, fò w te ka jere sa pou li nan yon sans. M konprann li, m te fè anpil pasyans pou li. Pasyans mwen, pasyans mwen fini pou li. Tèt chaje. Antouka, ou pa ta kite zanmi m nan nan eta ou m wè l ye a non. Pase aprè m ap pale avè l. Dina w ap deboukante pawòl sou mwen wi, m pa konprann sa l ap di m yo. Genlè ou menm ki pati a tèt li wi. Pa okipe l. Ou ta ba l yon dènye chans Bella. Chans? Pa gen sa pyès. Antouka, m swete piga w regrèt nan sa w fè a. Regrèt nan kisa? Non, lè de moun, lè de moun te gentan antann yo pou nou fè yon wout, ou chwazi konsa ou lèse l. M p ap regrèt. Hein? M p ap regrèt anyen. Ok. Antouka, m kontan wè w. Mwen menm tou wi. Sa fè lontan nou pa wè. N a wè. Ebyen ok. Lè w wè l salye l mwen tande. Bon, ou gen kè w di m pou m salye l pou ou. Ya. Ankò pi chè, m pa ta swete yon fwa pou pa regrete relasyon nou an. Sa w panse de relasyon an? Sa pa regrete. Sa pa regrete? Non. Ya pou la semèn sa k pase papa? N ap swiv men. Kòman bagay yo ye menm? Pa nou. Chè. Finalman baz, di m kòman sa ye non menn. Pase m sot rankontre avèk Bella la menn. Ou konnen w t ap esplike m kòman sa ye. Kounya m rantre nan sijè a avè l, li di m li pa nan relasyon sa ankò menn. Men li pa vle ban m pyès detay menn. Monchè pou la semèn, fò m di w sa byen freo. M sot fè yon sezisman dènyeman menn. A kiyès ou konnen m jwenn Bela papa? Ou sonje ou t ap ban m konsèy, ou t ap di m konsa fò m chèche wè ak Bela? Wi, se sa. Ebyen, dènyeman menn, pandan m chita konsa m ap reflechi avèk sa w te di m nan, kisa w konnen menn? Epi m di, a, fò m chèche wè avèk Bela. Epi, devine menn, m ale vrèman, m pran wout mwen pou m al kay Bela. Men pandan m ap sòti menn, ou konn gon ti plas ki sou pi ba a baz. Epi, m ap pase bò ti plas lan, ou konnen la pou pase pou al lakay li an. Epi, m prale konsa, men tèt mwen te yon ti jan atè menn, paske m t ap tande mizik tou. Epi m di fò m chèche jwenn avè l pou nou pale. Epi, konsa menn, devine m al tonbe sou de moun menn. Bela avèk yon patnè menn, patnè Dye. Menm nèg m te konn al kote yo menn, ou te toujou ap di m pa al kot nèg la. Menm nèg k ap mache tiye moun yo menn, pase Jan de mesye sa yo se sèlman sa yap regle baz. Misye nèg Jude lan. M pa sonje nonl non. Nou wè tranve la. Wè le pi souvan depi fi a di lap baw yon kout boutèy, ou mèt chèche konn boutèy la deja. Wè Bella te diw li pa nan relasyon sa, wèl te gentan gen yon moun. Ebyen nan ka sa baz, ou gen yon grenn bagay wap fè. Se degaje w, pase si Bella pa kite w poutèt mwayen, se paske ou pa gen tan. Men, ann pran lojik. Mwen m pap twò kondane Bella non. Ou pat gen tan pou li, ou pa gen mwayen. Kounya la, pou w ka bay Bella repons a sa l fè a, ou pa pral fè l wè l non menn. Deja ou gen tout diplòm ou nan men w, si degaje w menn, al depoze CV. Degaje w ban mwen CV menn, m pral depoze nan gwo antrepriz anlè a bò, ou wè ki kote m ap di w wi, anfas legliz la. Lòt semèn nan pou w vin yon gwo antreprenè pou w gen mwayen menn, pase nèg sa yo gen kòb e pou yon ti tan menn, paske depi w wè nèg la se nan dil, nan touye moun li gen kòb, li pa la pou anpil tan baz. Monchè Boulos, freo ou konnen w se yon bon grenn menn. An Bella annik se ale. Monchè se jan w wè m di w lan. Bella pa t renmen w a tout kè l. Se vre ou te lekòl, ou pa t gen mwayen. Men si w ta wè moun nan kite w se poutèt ou pa gen mwayen, ou pa t gen tan, li pa t renmen w a tout kè l. Lanmou pa gen, lanmou, se vre, lanmou gen tout bagay sa yo, fò w gen mwayen, fò w gen tan. Men, li te ka sipòte w. Si w wè Bella kite w pou sa baz, se ou menm ki pou degaje w aranje sa menm. Pase sa w wè Bella fè w la pwochèn fwa yon lòt fi ap fè w li baz. Monchè Polas, m tande konsèy ou an menn. E monchè m ap pran konsèy ou an. E fò m di w byen menn ou pa jwenn jan de moun sa yo. Donk m tande konsèy lan, m ap eseye fè sa w di an. E jodi an menn m reyisi m gen tout afè m nan men m. Donk kounya la baz, fi a kite w lavi pa fini menn. Se lè pou m gen mwayen pou m chèche fè mwayen, ou wè sa m di w lan. Epi pi devan m panse l ap regrèt kanmenm, li gen pou l regrèt kanmenm nan vi l. Donk m ap chèche sa. M te panse ou ta pral parenn maryaj ou m a Bella men sa fèt konsa man. Sa w di an menn. Li te ka rive posib wi men si se konsa bagay yo rive papa ou oblije reziyen w. Men degaje w men lè w fè CV a rele m pou m ka pase chèche l lakay ou a. Men pa gen pwoblèm non freo donk pa gen pwoblèm n ap jere sa menn. Yes. Men pa gen pwoblèm non men. N ap pale menn. Yeah one love. Oh yo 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 apa nèg mwen Yo yo gade èske ou tiye yon patnè men. Ou kwè men? Wi. Sa k pase menm? Sa ki pase?